Byenveni sou chanèl mwen an, jodi a nou vini avèk yon bèl videyo pou ou. Videyo a se kòman ou kapab jere dirabilite w oubyen kòman ou kapab jere bann ou, donk anvè mennaj ou ou madanm. Donk nou konnen gen anpil gason deyò la ki gen ti pwoblèm sa. Donk kisa w ap bezwen? W ap bezwen jenjanm, tout moun konnen jenjanm. Epi apre jenjanm w ap bezwen siwo myèl. Apre siwo myèl, w ap bezwen sitwon. Sitwon an kapab mûr, konsa l kapab vèt. Men sa ki enpòtan nan sitwon an se dlo a. Men pou jenjanm nan, jenjanm nan kapab an poud, konsa li kapab natirèl. Donk sèlman w ap jis graje li, si tout fwa li ta, li pa ta an poud, w ap graje jenjanm nan. E w ap itilize yon bagay yo rele paswa. Men si li an poud, kisa w ap fè? W ap pran yon kiyè jenjanm. W ap fin pran kiyè jenjanm nan, w ap mete l nan yon vè. Ou ka pran yonn, de vè, 3 kiyè konsa. Ou santi ki bon. Epi w ap mete l nan yon vè, oubyen yon gode, oubyen yon bòl, whatever. Yon resipyan. Apre sa, w ap itilize siwo myèl la. W ap pran yon kiyè siwo myèl. Vwala. W ap pran yon dezyèm kiyè siwo myèl ankò. Vwala. Pi yon twazyèm kiyè siwo myèl. Sa pral depan de kantite poud jenjanm ou te mete oubyen kantite remèd oubyen kantite dòz ou bezwen di donk k ap fè w plezi. Aprè sa w ap koupe sitwon. Lè ou fin koupe sitwon an, ou kapab itilize dlo sitwon an. Ou itilize premye bout. Efektivman, vwala. Wè. Ou byen pire li. Ou fè sure ke tout dlo a soti ladan li. Efektivman. Ou pran dezyèm bout sitwon an. Ou fè sure ke efektivman, vwala. Wè, ou byen pire li. Ou ka itilize yon lòt sitwon ankò. E paske li enpòtan anpil, plis li gen sitwon, e plis li nòmal. Paske sitwon se yonn nan bagay ki ede moun anpil, e nan sans sa yo. Efektivman, ou byen, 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 byen pire sitwon, fè sure ke ou pran tout ti dlo ki nan sitwon an, paske dlo sitwon an enpòtan anpil. E n ap raple w ke sitwon pa bezwen mûr, li kapab vèt tou. Donk, sa ki pi enpòtan, se dlo sitwon an. Apre sa, lè ou fin pire sitwon an, ou fin pire sitwon an, kounye a la, ou pral bwase li. Ok, ou pral eseye fè melanj lan. Efektivman. Ou pral melanje li. Wè. Wè la. Ou pral eseye vire li, ou pral eseye yon fason pou jenjanm nan kapab byen fond ladan li, pou tout bagay yo vin fè yon sèl, lè sa pou l vin devni an dòz. Efektivman. Lè w wè li kole konsa, fòk ou eseye dekole li. Vwala. Vwala. Efektivman. Kounye a la, ou pral vire li. Byen vire. Pran san ou, byen vire li. An kreyòl yo di sa delye, ou byen delye li. Vwala. Epi lè l fin byen delye, lè l fin byen, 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 byen fond, tout bagay yo vin fè yon sèl, pa gen okenn ti boul, pa gen anyen. Efektivman. Kounye a la, ou pral itilize li. Ou kapab bwè li 2 zè tan avan ou antre nan relasyon. 2 zè tan avan ou antre nan relasyon. Men si ou gen pwoblèm nan menm natirèlman, ou santi ke ou pa gen bann, ou kapab itilize li kòm yon dòz. Nan maten, avan ou al travay oubyen lè ou leve nan maten, ou kapab bwè yon ti bagay ladan li. A midi, ou kapab bwè yon ti bagay ladan li. Epi nan sware, avan ou kouche, avan ou dòmi, ou kapab bwè yon ti bagay ladan li ankò. Donk, li pral vin sèvi kòm yon dòz. Donk, epi sa ap ede w anpil avèk pwoblèm bann, pwoblèm dirabilite. E byen antandi, se pou toujou. fè li avèk resipyan ki pwòp. Mèsi, se te zanmi w Ralph Miley Georges. Donk toujou rete konekte avèk nou. Donk w ap abòne channel la, pataje, like. M panse se linik fason w kapab sipòte nou. Si l te sou notifikasyon pèsonalize w ap retire l, w ap mete l sou tout. Epi dèke l sou tout, tout sa nou lage w ap jwenn li. Bye bye.